Kijan nou ye, mezanmi? M espere nou tout anfòm. Jodi a m tounen avèk yon lòt videyo pou ou, pou ou, pou ou menm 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 k ap gad videyo a koulye a. Mwen vin di ou, si w pa konn kòman pou w prepare kè bèf, enben videyo sa se pou ou cheri. Chita, pran ti chèz ou epi aprann. Paske m gen de bo ti gason ayisyen la cheri ki nan kwizin nan. Nou tande? Ki nan kwizin nan. Enbyen, yo pral montre nou kòman pou prepare yon bon ti kè bèf byen gou. Èske n tande? Nou tande? Enbyen, chita pou wè. Nou wè li pran ti, yonn nan yo, digo, yonn nan yo pran kè bèf li, epi l ap ba l kalinyon. Epi apre sa, nou wè li koupe kè bèf li. N ap swiv. Swiv ou, epi avèk anpil atansyon. Lè ou fè l, pou l byen sòti. Si l pa byen sòti, e pa timoun yo k lakòz, e pa mwen k lakòz tou. Paske mwen menm m ap byen esplike w pou konprann. Ok. Lè l fin koupe l premye koupe a, li koupe l nan mwatye, epi apre sa l koupe l nan mezi ke l bezwen an, gwosè ke l bezwen an. Epi apre sa, nou wè l ap pase kouto a ladan l ankò pou l filange l, sa vle di se yon tips oubyen yon tips. Pou ka pran asid avèk bon sèl. Si te ayisyen ou ye, ou konprann sa m ap di a. Manje sa ap gou wi. Apre sa, nou wè l pran zo an isi, oubyen sitwon, paske gwosè boulèt bagay sa yo, zo an isi pou l ye. M pa kwè sa ka sitwon non. Li pran sitwon li oubyen zo an isi li, epi l ap prije sou kè a. N ap gade mwen. Kòman resèt sa pral pati la, men sanble l ap gou, paske m di nou sa deja, se ayisyen ki nan kwizin nan, ok? Pero, pandan ke w ap enjoy videyo a, m ap poze yon ti kesyon. Kiyès ki moutre de ti mesye sa yo fè manje konsa? Bon, kiyès ki di l lè l fin fann kè a, fòk li pase yon lòt kouto ladan l ankò, bay pou l pran sèl? Si w ta konn kiyès ki montre yo fè manje, fè m konnen non, souple. Ok, men pa la m te ye. Apre sa, nou wè li mete sitwon epi l ap pase sitwon sou yo len apre lòt. Epi lòt la li menm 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 ap fè dife pran toujou, paske m di nou se yo de. Se yo de ki nan kwizin nan. Lòt la menm ap fè dife pran, epi pou vyann nan kòmanse kwit. Apre sa, nou wè yon men, pero m pa konn kiyès nan yo, k ap keyi yon ti fèy. M pa konn si te fèy l ap keyi oubyen si te piman l ap keyi. M pa konnen. Nou pral wè. Ok. La a, yo montre nou dife a pran. Y ap ouvri dife. Epi, nou pral wè sa k pral pase. Ann swiv. Videyo a pa long, ann swiv. Epi, nou wè yo mete yon chodyè sou dife ki gen dlo. Epi apre sa, chodyè a gen yon po, m pa konn si te zo an isi, m pa konn si te sitwon. M te di nou sa deja. E lè dlo a li menm, pandan ke dlo a ap cho, nou wè ti lay k ap kale, ti epis k ap koupe. Ok, pa gen pwoblèm. Apre sa, nou wè se epis k ap pile. Ok. N ap pile epis. Ann swiv, wi, ann swiv. Wè, se piman k t ap keyi vre, kounye a l met yon ti piman nan epis lan. Ok. La, nou wè l mete yon dlo nan vyann nan, sa vle di l pral bay vyann nan yon premye lave. Epi souple, delave, wi. Delave. Kounye a nou wè l ap retire vyann nan epi mete l nan chodyè ki sou dife a. Sa vle di l ap chode l. De timoun wi mezanmi. De timoun. Mwen bay sa m sezi wi. Kounye a l ap chode vyann. Chode kè a. Zzz. L ap gou wi. Kounye a nou wè l ap retire kè a epi mete l nan yon lòt bòl. Epi apre sa, li ajoute ti epis li. Ok, li pral marinen l kounye a. Apre sa, li ajoute yon ti sòs. M pa konn ki sòs. Yon ti sòs woz. Non, sa pa woz, mezanmi. Sa pa woz, sa se yon ti sòs wouj. Oubyen l ka yon ti dlo piman tou, oubyen yon ti likid piman, oubyen yon safran. M pa konnen. M pa konn sa l ye. Fè l yon ti sòs wouj. Epi li mele le tout. Li mele tout ansanm, epi apre sa li souke yon ti dlo nan pilon epis la, li mete ladan l ankò. Ok, epi sa w tande a la, chodyè a nan dife ankò, sou menm dife a wi. Epi apre sa, li vide vyann nan nan chodyè a. Ok. Ok. N ap swiv. Apre sa, nou wè se yon ti kawòt k ap kale. Vyann nan ap melanje an atandan, lòt la ap kale yon ti kawòt. Ok, m di nou la vyann nan prèske kwit. Prèske kwit. Apre sa, yo ajoute dlo nan vyann nan epi yo ajoute kawòt la pou l ka bouyi avèk vyann nan. Pandan ke sa, yo pral koupe sitwon epi koupe piman dous vèt yo. Kawòt la gentan kwit wi. Kawòt la gentan kwit, men kawòt la gentan ap rache tou. Resèt la prèske fini la. Nou gentan imajine nou final la. Apre sa, nou wè vyann nan fin kwit, yo mete pat tomat nan vyann nan. Sa vle di y ap swe l. L ap pran koulè la. Nou wè wi. Lè fin met pat tomat, kounye a la menm menm menm, se pou brase l pou pat tomat la ka mele. Vyann nan gentan bèl wi. Apre sa nou wè l met dlo. M pa konn ki dlo. Si te dlo sòs lan oubyen nou pa konnen. N ap swiv toujou. Non, sòs lan pou l ye paske men l ap bouyi. Sòs la ap bouyi la. Lè sòs la fin bouyi, yo mete tout ti sa nou wè yo t ap rache yo, yo mete l ladan l. Pou nou di m sa pa gou? Si w ta gen ti sòs sa tou, sou ki w t ap mete l? Sou bannann? Ou di mwen sou diri? Ou di mwen sou mayi? Ah, men gen bannann tou. Sou mayi ou t ap mete l oubyen sou yon ble? M pa konnen. Di m sou kisa w t ap met ti sòs sa a. Epi nou wè bannann k ap kale. Epi apre sa, nou pral mete bannann nan dife, epi sa w tande a la. Videyo a fini, wi, videyo a fini, videyo a fini.